Fanatik Cho Lakay yo, sa k pase, sa k pase? M panse ke anpil nan nou pral kontan, anpil nan nou pral aplodi sa k ap fèt la. Si w se fanatik Cho Lakay, m deja envite w depi jodi a menm, ale sou paj Facebook. Cho Lakay, yon lòt bagay, Cho Lakay, pi gwo cho e nan Temouko a, pi gwo cho nan moman, cho tout moun e ap tann, cho tout jèn yo renmen, e espesyalman cho tout atis yo. Jodi a, e nou prezante ankò pandan ke n ap salye tout zanmi Cho Lakay, tout zanmi Hola Migrante, zanmi Lifèt Nelson, san nou pa bliye Team Lil Benz Prod, nou salye DSK Dima ki pa twò lwen nou la a, men ki toujou gen de bagay l ap fè. E ke jodi a, nou avèk yon moun, se vrèman enpòtan. Jodi a li gen posiblite, se gen posiblite pou n ta manje yon ti dous makòs. Men nou pa konnen èske n ap ka manje yon ti dous makòs, men se sa k fè. Ann ale dirèkteman, èske se Tigwav nou prale? Men de tout fason, m pa konnen si e Tigwav, si e Lewogàn, si e Gran Gwav, si se Kafou Deriso, pandan ke n ap salye yon gran dam ki ansanm avèk nou, bèl mademwazèl. Bonswa, kòman w ye? Bonswa. M panse m anfòm gras a Dye. Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Ya, depi gen sante. E nou ansanm avèk Samy. Samy, di nou, jodi a, kijan w santi w nan Cho Lakay? M santi m trè byen paske m lakay mwen e m santi m kòmsi, m santi m fyè dèske m te resevwa envitasyon ke m se premye fanm k ap patisipe nan show a. Ya. M santi m fyè. E pa bliye ke nou di Cho Lakay se cho jenès lan, se cho ki la pou vann imaj tout jèn ayisyen yo nan peyi Chili. E ke nou menm, tou depandamman kote w ye, nou pa gen kras pwoblèm ansanm avè w jodi a. Nou la, nou pral fè yon ti dyaloge ansanm avèk Samy, ki se yon jèn ki trè kourajez, e ki gen yon pakèt talan tou, e ki gen yon pakèt pwojè ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Samy, di a fanatik yo ki kote Samy soti an Ayiti. Ok. Brèf, m ap fè yon brèf prezantasyon ki pa twò long. Pou m kòmanse, mwen se Révillus Samantha, non atis la se Samy. Mwen soti nan vil de Petit-Goâve ki se nan lwès. Si w bliye non an ki se Samantha oubyen Samy ki trè long pou di, ou ka di Gyal Dous Makòs la. Paske depi w wè Tigwav ou wè Dous Makòs. Dous Makòs, e lè Jimo, e Roody Roodboy, e bon, e kounye a nou vin genyen Samy ki ajoute sou li, men Samy. Non men, nou pran Junior Bonheur, non men, tande, tande, tande. David Bio. Non men tande, nou pran de sa yo sèlman. Ou konprann, nou pran de sa yo sèlman. Samy trè kontan, li trè janti, waw. Ya, m trè kontan. Men poukisa ke w kontan konsa, Samy? M kontan paske m se premye fanm ki patisipe nan emisyon an. Bon, m pa di premye fanm, paske gen de ki te patisipe deja, men, e non, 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 men, sa w di a li genyen yon pakèt enpòtans, men se premye fi ki patisipe ansanm avèk mwen nan Cho Lakay. Ou konprann? E mwen menm espesyalman. E la gon lòt imaj, e gen, ba yo fèt yon lòt jan. Ba yo m santi m alèz nan lòt kote. Non, men Samy, kè m tèlman kontan, n ap antre dirèkteman. Samy, e pale nou de Samy, kiyès Samy ye? Ya, brèf. Samy. Samy se yon ti pitit ki vrèman cool. M vrèman cool men an menm tan m dwòl. M cool jan moun nan rive sou mwen an, m dwòl jan moun nan, selon jan moun nan pral rive sou mwen an, m wè si m cool, si m dwòl. M vrèman janti, m toujou prèt pou m ede moun ki, si w nan bezwen m, depi m pa kapab m ap di w m pa kapab. Men m toujou, m se yon moun ki ouvèt. Kòmsi m toujou prèt pou m patisipe nan sa, m toujou prèt pou m patisipe nan sa. Depi moun nan ban m yon envitasyon avèk tout plezi pou m resevwa l. Pa gen pwoblèm. Se byen sa, se byen sa. Samy, e gen yon videyo ki ap fè pale anpil la, pale de li, ki di ke se ou m vle. Ya, videyo moman. Ok, videyo moman, se ou m vle. Bon, malgre gen yon pakèt lòt k ap vini ankò, men se ou m vle gentan soti ak tout mizik li, se vrèman sa, Lil Benz Prod, felisitasyon mesye. Samy, di nou, e lè ke envitasyon sa te rive sou ou pou al patisipe nan videyo a, e kijan sa te rive, pa, m pap kouri di sou ou, kijan sa te rive dirèkteman e sou Samy? Ok. Envitasyon an fèt pa Kadima. Paske m te rekonèt li avan m rekonèt lòt ti mesye yo, se li menm ki pral fè m rekonèt ti mesye yo. But, li ekri m, li di m, li te ka vè 11 è di swa, li di, Samy, m ap envite w pou patisipe nan yon videyo ke m ap patisipe, yo bezwen yon moun ki pou jwe yon wòl, èske w kapab? Mwen di l, premye sa m te reponn paske m dwòl lòt sans. M reponn mwen di. Nou pa gen pwoblèm. Mwen di. Ou te mande, pa egzanp, ou mande l kijan m ap, èske ak kilòt sèlman m ap gen pou m prezante, ak soutyen. Non? M mande l èske, non, m mande l kijan moun yo kanpe. Li di, li di konsa. Lè w di kijan moun yo kanpe, èske se. Non, kòmsi kòman yo kanpe? Èske yo kanpe byen oubyen yo kanpe kòche? Èske yo dwat or yo goche? Alò, se sa li ye, ou konprann? Paske moun nan li menm li konnen ki jan de moun li ye, fò li pral konnen avèk kiyès moun li pral nan yon videyo, ou konprann? Men, de tout fason, m kapab di, Lil Ben, se Alfredo, Le Guerrier, pa gen pwoblèm. Brèf, Kazima te jis di m konsa, depi w wè m la, ou gentan konnen yo byen kanpe. Ya, m di ebyen ok, m la. San ezite, m di m la. M pa t kòmsi fè tèt di, m pa t di l m ap tann demen si men m te di l wi mwen la. Nou fè yon gwoup WhatsApp, li mete m ladan l, ya m kòmanse dyaloge, m santi m lakay mwen. Yon sèl jou an m rankontre ansanm avè w, m santi kòmsi nou te gen katran. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, se byen sa. E Samy, sa fè konbyen tan w ap viv Chili? Novanm ap ban m katran. Novanm k ap vin la a? Twazan! Twazan, ok. Novanm ap vin la a ba w twazan depi w ap viv Chili. Samy gen mennaj oubyen mari? Nan ki stad Samy ye? M gen mennaj. Samy gen mennaj. Ok Samy. M gen mennaj paske m poko marye. Ok pa gen pwoblèm Samy gen mennaj. Men ayisyen yo konn di l mari m konn mennaj paske m poko marye. Ok se byen sa. Lè Samy e lè mennaj Samy ap gade Samy nan videyo a èske mennaj ou wè videyo a? Ya m te mete l okouran e premye moun m mete okouran se li menm. Kisa l di? Ya li apoye m. Mennaj ou pa jalou? Ya wi li jalou men li jere l yon sans. Li mennaj li jalou men li jere l nan yon sans paske bon men gade. Li pa ka pa jalou. Ya li. Cho lakay se sa l ye se yon lòt bagay pale kiyès nou ye kiyès ou ye ok pa gen pwoblèm e Samy e ki pi gwo eksperyans ou viv pandan w Chili an e ki fè kè w kontan? Ki fè kè m kontan, pi gwo eksperyans. Eksperyans kòmsi sentimantal or. Non, yon eksperyans ou viv, nenpòt jan, nenpòt eksperyans ki fè kè w kontan. Oubyen ou kapab di yon pi bon moman. Ya, pi bon moman m pase se te Longkimay ansanm avèk Kadima. Nou t al nan glas. Longkimay nan. Nou t al nan glas, ya. Nan glas yo te ale. Se te yon bèl, bèl eksperyans. Aprè sa nou t al Pucón ankò. Yon lòt bèl eksperyans. Nou t al Viña del Mar, yon lòt pi gwo eksperyans ankò. Pa gen pwoblèm, se Samy k ap pale, ou wè la, depi sou dyalòg Samy, Samy tou deja montre w li se atis. Ok? Samy, ki pi move eksperyans ou pase nan peyi Chili? Ou viv. Pi move eksperyans m viv. Pi move moman. Èske m viv move moman? Pa kwè m viv move moman non. Pa kwè m viv move moman. M pa pran l kòm yon move moman non, m pran l kòm yon eksperyans ki ap vin ede m pou m pike pou pi devan. Men m pa t pran l tèlman pou yon move eksperyans but. M t al nan yon travay avèk kèk ayisyen ki te la avan m. Ok. Tonton m te voye m ale men se te sèl mwen ki te kòm fi. Lè m rive anndan, m fèk rive. M rive nan vandredi. Te gen anpil gason? Ok, ou te sèl kòm fi? Ya. M al mande travay lan nan lendi. Tonton m voye m. Sa vle di m pa t gen anpil tan Chili. M poko konn wa nan espanyòl la. Sèl sa m te ka di, hola! Lè m parèt, lè m parèt, mi te gen yon Ayisyen te konn pale. Men yo bezwen yon fi, yon gason. Angiz m se ayisyèn parèy li, li ta ede m kòmsi pou l di m pa pale espanyòl, pou l pran m, pou yo pran m. Pou yo ede w. Paske m pa konn kòman pou m di, pou yo pran m. Wi, lè sa w te kokoye. Li pale, l pale, l pale. Alina m salye w sou pawòl sa a. Li pale, l pale, yo pran sèl li menm. Brèf, m te vin, tout m ap eseye esplike mesye a, sèl, menm sa k te sove m m te ka di mesye a, m di l, m di l, Hablo francés! Mesye a di, ya, ya, no hablo francés, m pa ka konprann no hablo francés yo paske. Bon, se sa l ye, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm li ye. Lè w fèk antre Chili, ou sibi, ou sibi. Lè yon moun fèk antre Chili, ou sibi. Sèl move sa m kwè m te, yo pa t pran m, men yo te pran sèl li menm nan travay lan. Sa te parèt kòm yon move eksperyans. Pi travay lan se mwen menm ki jwenn li, se mwen yo jwenn nan lari, m pa konn pale, m al achte bò lakay mwen, pi m te ka ekri nimewo an. M pa konnen, m fè yon kou entèlijan nan yon sans, M ekri nimewo an bay mesye an men m pa konprann sa l t ap di m yo. Men m konn sa trabajo vle di. M di ya. Ya, m konnen travay, m ekri nimewo, li rele tonton m, men m bay nimewo telefòn tonton m. Egzakteman, ou fè l antre Chili. Men mesye an te vle ede m nan tout sans ke fe an. Koz li ap pale avè m sou òdinatè li, franse avèk espanyòl, l ap tradui m avè m. Li wè m, li ap pase twòp mizè, li di m li p ap kapab. Li p ap kapab. Ok, pa gen pwoblèm, ou fèk antre Chili, se konsa bagay yo ye. Ou kokoye, ou konn de mo, necesito trabajo, hola, buenos días. Men se sa tout te fè m pa pran yon mwa pou m pale espanyòl. Ok, sa te ba w yon Ya, si tonton m pral gad live la, video an tou l ap ka di sa m bay live la. Li te pouse m al pale espanyòl, m di non, ayisyen sa pa ka fè m sa, fò m pale l e m depase. Tonton Samy, felisitasyon frè pa m, se byen sa. Ya, m di l mèsi anpil. Felisitasyon, ou te fè Samy degaje l pou l pale espanyòl. Se vrèman enpòtan. Samy, nou konnen ke Samy ap travay sou yon epizòd ki gen pou sòti la. Kijan sa ye? Fò moun yo konnen, fò moun yo konnen. Epizòd lan, m ap travay sou li, m ap toujou kontinye travay sou li. Mwen jwenn èd Kadima, Lil Benz, tout gwoup lan. Ekip la. Tout ekip la avè m men sak pase m vin gon ti pwoblèm ki koz epizòd la m poko ka kòmanse choute men son istwa kap fè wout li m vle l fè wout li menm sak pase m poko kapab fè l. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Nan moman kowona li vrèman difisil koz lakay mwen m rete nan yon kominote kominote an son vila li ye sa vle di Si yo wè plizyè moun ap antre, y ap rele lapolis pou mwen, sa vle di m oblije pa kapab choute l. E lè sa a, karabinè pral nan vin mete w nan de bra dèyè, olye pou nan de bra dèyè, pito. E sa koz, sinon, m pa jwenn yon lòt kay tou, m te vle choute lakay mwen, m pa tèlman ap pede mande moun prete bagay sa yo. Li pa bon. Non, nou pa ka nan mande prete, ok? Lil Benz Prod, Lil Benz Prod, ou pa ka nan mande prete. Men e pa sèl pwojè sa nou gen, nou gen lòt pwojè n ap travay sou li. Ki pou? Ki se M pap ka bay tit la. Ok, pa gen pwoblèm, ou pap ka bay tit la. Men m gon pwojè mwen menm ansanm avèk Kazima Ti Police. Ok. Ki pi move travay ou konsidere pou ou menm ou fè pandan w antre Chili a? Brèf, m son moun m pa gentan jwi tout eksperyans kòmsi m ta sipoze viv de ke lè m tande yon moun ap pale de eksperyans li viv Chili. M pa t ko gentan sa. Koz m te vin jwenn pi fò fanmi m isit. Se tonton m ki te resevwa m. Li te resevwa m lakay li. M pa t vrèman viv yon move eksperyans lè m te fèk vini. Koz m te vini, m pa t peye kay, m te vini avèk kòb, li pa t pran kòb yo nan men m, m te rete mwen menm ki sèvi avè yo. Ya. Sa vle di 1000 dola ou te byen jwi. Se li ki te resevwa m. Bon, enben, zanmi pa m, Guerdy, bon, ou wè gen yon moun la, li menm li byen jwe pa l la, zanmi m Guerdy, ou menm nèg la te ba w 100 dola nan 1000 lan, Bon, se pa fòt nou. Paske manman m se te kòmsi e manman l. Sa vle di li te byen, li te byen resevwa m. Madanm li te byen resevwa m tou lè m te vini. Ok, bon madan tonton Samy, Yo pral travay avè m, lè m pa konn yon bagay yo montre m kòb yo, tout bagay sa yo. M pa t vrèman, epi tou m pa t Sa vle di gen de movèz eksperyans ou pa gentan viv yo. Non. Ok, pa gen pwoblèm paske Chili a, li vrèman tonbe pou ou. Jodi a, nou gen de bagay. Nou genyen kesyon Repons, Premyèman, nou gen pati pou n fè ti konesans nou ansanm avèk Samy, epi nou pral antre dirèkteman la nan kesyon repons. Aprè kesyon repons, se demonstrasyon. Èske nou renmen sa? Èske nou renmen sa? Pa bliye m ap di nou, jodi a la, kay la li chaje avèk moun, e cho lakay tèlman cho, anpil moun. Men de tout fason, n ap di nou cho lakay. Baww! Sa kap fèt, sa kap fèt se Samy. Jodi an mwen nan Cho lakay ki se ki anime pa Lifèt Nelson. Pran telefòn ou kounya monte sou YouTube tape Lifèt Nelson epi wap jwenn tout enfo moman an, tout atis ou konnen kap mennen nan chili nan moman an wap jwenn tout nan show lakay. Monte kounya tape Lifèt Nelson epi se la wap jwenn Samy tout sa wap bezwen konn de Samy wap jwenn li nan show lakay epi baww! Ok, pa gen pwoblèm, nou retounen, pa bliye nou di w ke jodi a, kesyon repons yo yo plis, ok, kesyon repons yo plis. Men Samy, kòman, yo pa, yo pa, yo pa nwi w? Non, yo pa nwi m. M abitye. M just cool, m santi m anlè. Waw, ou cool avè yo la? Ya, m vrèman cool, m pa santi m. Pa santi m gany. Ok Samy pa gen pwoblèm nap antre dirèkteman nan kesyon repons. Kesyon repons kiyès ki pral pote l pou nou? Se Dijida. Pa bliye Dijida, nimewo telefòn nan pa lòt ke plis 56 9 61 17 22 23 li chita kò l nan KP. Men depi w rele nan nimewo sa, nenpòt sa w bezwen, ou bezwen fè tas sa yo enprime, mete bèl foto sou yo, ou menm tou ki bezwen fè logo, nenpòt sa l ye a, ou pa gen oken pwoblèm, se travay ansanm avèk nou epi pou voye nou anlè. Nou konprann? Se konsa bagay yo ye. Samy, èske sa rive deja 2 bon zanmi ap file w? Pa bliye nou di w se kesyon repons, ou konprann? Wi. Sa rive deja, 2 bon zanmi ap file w, ok, pa gen pwoblèm. Epi sa rive deja tou ou renmen avèk 2 bon zanmi? Non. Ki jenisman ou genyen lè w ap fè lanmou? Ay! Oh non! Ou vle m kraze cho a la? Sa menm machè. Ann ale, ann ale. Kesyon repons. M oblije ri. Ya. Samy pa vle pale bon. M vrèman stipid. Ah. Men pou stipidite sa a parèt, ki kote yo dwe touche nan kò w? Ayayay. Tout pati nan kò m depi m alèz a moun nan ya tout pati nan kò m li touche mwen m gentan anlè. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen voye m anlè m gentan anlè. Ok, pa gen pwoblèm. Ki pati nan kò w ki pi sansib? Kou m. Nou ka fè ti manyen? Non. Ah, bon poukisa? Kou m ki pi sansib. Kou m vrèman sansib. Bon, se kou l ki pi sansib vre, si w wè l ap kouri konsa. Ta sanble se kou l ki pi sansib. Ok. A ki laj ou pèdi vijinite w? San w pa bay manti. Pa bliye w gen anpil moun k ap gade w la, e de moun ki rekonèt ou. Bon m pral gad show a. Manman l ap gad show a, manman l ap gad show a, l pa vle di l, paske e pa t lè sa l te di manman l. Tonton m pral gad show a. Tonton w ap gad show a. Tonton sa tèlman jalou. Non men. Chili la l pa vle m nan renmen non. Bon, pa gen pwoblèm tonton, li deja fè l deja, bon, an nou wè, a ki lè? Ya, m pèdi, m ta pral gen 18 an. M sonje mwa m pèdi a menm. 18 an? An mas, jiyè ap fè m 18 an. Sa vle di, jiyè pral fè w 18 an epi an mas. Ya, men tout moun nan zòn bò lakay mwen di Samy pèdi. Paske m te tèlman cho m anlè, tout moun konnen m deja pèdi. Menm moun lakay mwen ka panse m te pèdi paske m se yon moun Non, w pa t pèdi. Non, ou te jis pèdi vijinite w. Ya, men lè sa m potko. Ou potko. Ya, men yo toujou, m te kite yo panse sa yo panse a. Ok, nan lè yo panse a, ou potko. Ok, pa gen pwoblèm, nan lè yo panse a. Alò, moun Tigwav, nan lè nou panse a. Samy, ou ta konnen ke mari w oubyen mennaj ou gen yon fanm ansent pou li. Kijan, ki reyaksyon w? Reyaksyon m? Ann ale, ann ale. Pandan m ansanm avè l lan? Wi, pandan w avè l, madanm, mari w oubyen mennaj ou, pandan w ansanm avè l la, ou konnen l gen yon fanm ansent pou li. Yon fanm ansent pou li. Si m pa rekonèt fi an, m p ap bay fi an tò. Men si kòmsi m rekonèt fi an, m ap mache sou fi an. Mache sou li pou fè kisa? M ap mache jwenn avè l. Wi, jwenn avè l, men pou fè kisa? Antanke fi, n ap rankontre. Pou n pale, pou mande l kòb poukisa l ansent pou mari oubyen kèlkonk. Epi tou mari m m p ap kite l. Manzè k ap pèdi paske m t avè l avan. M p ap kite l pou fi a. Li pral fè wout li. Ok, pa gen pwoblèm Samy se sa. Samy, gen sa ki rele mastibasyon feminin. M pa konn fè l. Non men. M poko fini m pa fè l. Ou pa fè l. M pa renmen l non. M pa renmen l. Ou te eseye l deja? Ah, ki premye fwa w eseye l? Pa ba. Ah, Samy, e pa ou wè, dayè nou pa nan yon sal sinema, ou konprann? Malgre se nan yon show nou ye, se vre, ou pa nan yon sal sinema, men eseye reponn kesyon yo. Non, ou te di w ap touye m nan show a, ou touye m vre. Ah Samy machè, ti ti ay. M pat gentan eseye l. M pa renmen l. Ou pa renmen l? Ok, pa gen pwoblèm. Kisa ki atire w lakay yon gason? Kisa ki atire m lakay yon gason? Lè m fèk wè l or pandan m ansanm avè l, kisa ki plis? Pandan w ansanm avè l, lè w fèk wè l, nenpòt ladan yo. Jan l trete m. Jan l trete m pi, jan yon gason trete m pi, kisa k atire m nan yon gason? Jan l trete m. Pi m pa pral baze sou bote deyò l. Ah bon. Sa a pa enteresan. E kisa ki atire w ka yon fi? Ka yon fi. Wi. Zanmi m? Yon fi, nenpòt fi a. Yon fi ou ka jwenn, ou ka nan lari, ou jwenn yon fi, ou konprann? Kisa ki atire m lakay yon fi? Kisa k ka atire w lakay li? Fi an diferan ke gason lè m wè yon fi. Depi m wè yon fi, kòmsi m gen dwa wè ti dam sa rèd, m di oh ti dam sa rèd wi. Ya m renmen wèl. Rèd nan ki sans? Kòmsi jan l abiye, stil zuzu, bagay sa yo. Ou renmen moun ki zuzu? Ah m renmen moun ki zuzu. Menm jan avè w? M pa zuzu. Oh! Non, m pa konsa. Samy di l pa zuzu, pa gen pwoblèm. Samy di l pa zizi, pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, Samy di li pa zizi, ok. Samy, premye fwa w ap fè eksperyans bòz, ak kiyès ou te fè l e ki kote? M poko pran bòz. Men, ou fimen ti sigarèt ou? Tonton a manman m gad cho a. Non. Samy, Samy e granmoun ou ye kounya. Ou konprann, ou pa ka ap fè bagay konsa. E granmoun ou ye. Ya m te fè l, m te fè l. Ou fè yon ti eksperyans nan sigarèt. Ya m fè l. E kòman, premye fwa ou fè eksperyans sa, kijan sa te ye? M te santi m byen. E lè ou fin pran l ou santi ou anlè. Pou yon pwoblèm m te gen ki fè m te fè l. Ok. Men konbyen tan sa genyen? Yon bon ti tan. Hein? Yon bon ti tan. Yon kèlke mwa oubyen. Pa gen pwoblèm Samy. Samy, e sa konn rive deja ou fè 24 èdtan a yon kilòt san w pa chanje l? 24 è. M pa met kilòt. Sa vle di m pa ka di kilòt la m ap ka fè 24 è paske m pa met kilòt. Ah, ou pa met kilòt? Non. Men kisa w mete? M pa renmen kilòt. Non, m mande w kisa w mete? Mete stil badechè, moun yo pa p wè l. Stil badechè. Ki tou fèt ak kilòt. Non, men èske ou gen stil badechè, ou pa ka mete l chak jou, ou pa ka mete l toutan. M gen plizyè, m lave l. Non, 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 ou pa ka mete l toutan. Èske ou gwosè Non, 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 tande, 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 tande. Non, non. Lave l. Ann ale, Samy. M lave l. Samy, Samy, Samy. M mete l. Samy, Samy. Èske ou ka fè 24 èdtan avèk yon kilòt? Non. Non. Ki, ou di ou pa met kilòt. Kounye a m vin la avè w. Kisa w mete? M mete sa m esplike w la. M mete yon stil, yon badechè. Men èske avèk tout abiyiman w ka mete l? Non! Ou ka ba moun yo wè? M met jip. Ou ka ba moun yo wè? M pa met jip. Non, ou ka ba moun yo wè? Ki lòt moun? Sa w mete a paske w di w pa met kilòt. Paske gen anpil moun la ki ta renmen wè. Non, non gen anpil moun ki ta renmen ou pa met kilòt. Non, m pa renmen. Se li m konnen. M pa renmen. Ou ka ba moun yo wè sa w mete a. Paske gen anpil moun ki bezwen. Poutan m chaje kilòt, m achte anpil kilòt m mete lakay mwen. M gen dwa wè kilòt sa m wè l bèl m mete l on fwa aprè sa m vin pa renmen l m santi m mal alèz avè l. Mwen renmen bagay ki pou kite m lib pou m ka voye pye m anlè m pase m toujou sou danse. Ou renmen voye pye w? M toujou sou danse. Anlè. M toujou sou danse. Leve ou mete yon pye anlè konsa. Epi si m ap met kilòt konnen yon gwo kilòt. Ki gwo. Bagay granmoun yo ki pou separe m. Paske m pa renmen anyen mare. Samy pa renmen ti kilòt sere. Ou konprann? Li pa renmen ti kilòt ki sere, l santre l, ranmase dèyè l, men l renmen gwo bagay. Non, men si m pral bay cho, si m pral bay cho, m ap mete bèl ti kilòt. M tande m tankou bagay grannou. Non, si m pral bay cho, m ap mete bèl ti bagay sou mwen, bèl ti bagay sexy. Ok Samy, pa gen pwoblèm. Enben pandan nou tou rete la, Samy, èske sa rive deja ou jwenn yon fi ki mande w renmen? Plizyè fwa. E Plizyè fwa m jwenn sa. Reyaksyon an se te kisa? Non. Non? Non, Sa poko rive w deja ou wè yon fi, ou tèlman wè fi a bèl epi ou ta renmen, ou gen yon lòt panse nan tèt ou pou li? Non. Sa poko rive m. M konn wè fi an m di, oh ti dam sa bèl. Oubyen m gen dwa di li. Ok, pa gen pwoblèm Samy. Samy, e pa twò lontan, e ou t al travay, san w pa t gentan bwose, tèlman w te leve ta. E kijan w te santi w nan moman sa? Nan machin nan, pandan w te santi, kijan w te santi w? Kòman m te santi m? Kòman m te, non. M pa konn leve ta nan travay mwen. M pa konn leve ta anvan m al travay. Tande byen, Samy, premyèman l di kòman l te santi l. Non. Li pa konn kòman l te santi l. Sa vle di, pou l vle, li vle pase. Samy, kòman w te santi w jou sa a? E jodi gen, e jou m poze l la wi, kòman m te santi m. Kòman w te santi w? Paske kòman w te ranje kò w? Pa egzanp, lè w nan machin nan, èske w te oblije rete konsa pou w pa pale, pou w pa ba moun kalòt? Non, m toujou, telefòn mwen toujou sou alam 15 minit avan m al travay. Ok. Li sone, fò m fè yon tan sou kabann mwen avan. Wi, men jou sa w te bliye. M p ap ka bliye. Douch lan tou, men douch mwen men chanm nan. Samy, bon, w ap bay manti. Premye kote pou m fè avan nan douch lan. Pa bliye, se yon zanmi w t ap rakonte sa. Non, men se yon zanmi w t ap rakonte sa. Si l gen pou l rive m, li poko. Ah bon, Samy pa vle, pa gen pwoblèm fanatik yo, Samy pa dakò, pa dakò, nou pa gen pwoblèm, Samy pa dakò. E de bagay m p ap bliye, anlè a anba, m p ap bliye de sa. Pa gen pwoblèm, anlè a avèk anba a, Samy p ap bliye yo. Ebyen, ann di, Cho Lakay, demonstrasyon, baww! Pa gen reta pou nou ankò. Boukannen m, boukannen m, boukannen beat la. Toufonnen m. Cho Lakay, demonstrasyon mwen gen la, pa bliye, m te avèk Samy sèlman, e nou sot pase yon bèl moman kote nou t ap poze plizyè ti kesyon a Samy, e ke kè Samy kontan malgre tou, m ap di nou, Samy bay manti, li gen kote l bay manti paske li pa devwale tout sekrè yo, men nou pa gen pwoblèm. Samy, E si w gen yon bagay pou w di ansanm ak fanatik ou yo, paske m konnen, pa bliye, m konnen Samy gen yon pakèt bagay l ap regle, li bezwen di moun yo, kisa l t ap ye? Kisa l ap ye? Mwen m just di moun yo, ret fokis sou mwen, ret tann sa m ap gen pou m lage a. Gen bagay k ap vini. Ya, gen bagay k ap vini. Pa bliye pou w ankouraje m, fòk ou abòne avèk chanèl lan, konsa w ap ede m avanse. Kòman non chanèl la rele? Revilus Samantha. Revilus Samantha. REVILUS. SAMANTA. Pa m nan pa pran H. Nan Samantha retire H la. Retire H la nan pa l la, paske l di nou pa l la pa pran H. Se byen sa, e kounya, si w ta gen yon konsèy pou tout jenn ayisyen k ap viv nan peyi Chili, ki sanse, e ki santi yo dekouraje, yo, sa ki mal pou jwenn dokiman yo, sa ki, pa egzanp, ki pa gen mennaj, k ap viv, ki yn ti jan strik, ok. M wè w gade, w ap ri. Non, m pa gade non. Moun nan pa ka pa gen mennaj, li pa vle gen mennaj. Li pa vle gen mennaj. Wi. Sa vle di, m p ap site non moun, m pa pou yo pa di m tripotay. Nenpòt, nenpòt konsèy la. Konsèy pa m pou tout jèn k ap viv Chili. Pa pou tout jèn non, pou tout moun. Paske pa sèl jèn ki Chili ya. Se eseye konn lwa peyi an. Kòmsi lè w antre nan yon peyi ki pa peyi w, eseye konn lwa peyi an pou w pa fè sa leta pa vle. Pou yo pa di, pou yo pa di, ah, Kana Bilolo fè m sa, li pa t sipoze fè m sa, se paske l rasis. But gen de lè m pa twouve yo rasis, gen de lè m twouve se ou k pa mache nan lòd la. M konseye yon moun mache nan lòd la. Lè yo di w pa kanpe nan lari an pou vann sanpapye, Menm ke ou pa gen travay wi, se ti dwa w ap defann wi, se defann w ap defann pou viv. Eseye pa chèche yon mwayen kòmsi pou jwenn papye an, paske gen yon papye ki se pou sa, menm lè w gen kanè w ka fè l. Eseye jwenn papye an pou evite nan kont avèk leta twòp. Moun ki pa jwenn, ki pa ka jwenn papye yo tou, toujou gen solisyon pou tout bagay. Eseye mande èd avèk moun ki la ki pou defann imigran yo, eseye tout bagay sa yo. M panse l ap mache. Paske mwen tou m pa t ka jwenn papye. M just annik al yon kote, m fè demach. Wi, yo ede m. Mande! Bagay la e mande. Depi w ret chita, ou ret chita lakay ou la w pa janm mache, w p ap janm jwenn. Pa gen pwoblèm Samy, mèsi anpil, se vrèman enpòtan e mesaj sa ou voye pou kominote ayisyèn nan, m panse ke n ap pran nòt. N ap pran nòt e nou dwe pran nòt. Felisitasyon Samy. Mèsi. Cho lakay, e yon lòt bagay, cho lakay, pi wouye, pi koupe, n ap frape. Pa bliye, e mwa desanm k ap vin la ap fè cho lakay 1 an. E lè sa a, nou gen yon pakèt bèl bagay nou pral prepare pou ou. E nou gen bagay tou nou pral vann ba ou. Se konsa ou pral sipòte nou. Nou gen mayo nou pral fè pou n di cho lakay yon ane. Epi. N ap avanse pi devan, pa gen pwoblèm. Kijan w pral fè pou ede nou? Pa bliye, ou dwe kontinye sipòte nou pandan w ap pataje videyo, al moute sou chanèl la ki se Lifèt Nelson epi pa bliye Revilus Samantha ki gen yon pwojè la k ap travay. Sa yo yo enpòtan e se yon istwa l pral rakonte. Lil Benz Prod. Lil Benz Prod zanmi pa m. Dijida ki se sèvis an dijitalize e enfòmatize. Se bon video lap ye, son film lap ye, selon sa yo dim, sa kap vin la. Pa bliye fòm ka salye staff mwen tou. Pa gen pwoblèm. Paske se akoz de yo ki fèm la. Pa gen pwoblèm. Li deja lage. Avan tou map salye DSK Dima ki ka fèm la jodi a. Li frape fò nan mizik la. Ya, aprè map salye Lil Benz, map salye Guerrier Alfredo, Marckendy, Wadrey, Guzman, map salye nou tout an jeneral. E map salye Manòl dan lonb. Si m pa ta salye w m ta engra. Fò m salye l. Fò m fè yon salistasyon spesyal avèk Manòl Dan Love ki se best lyrics mwen. Ya, e li ki ekri mizik pou mwen. E pa feyton an non, mizik. pou mwen. Mizik m gen pral frape beton an trè fò la, l pa lòt ke Manòl Dunlop ki best lyrics Temouko a. Ok, pa gen pwoblèm, Samy salye tout moun. E m ap salye makiyez mwen tou si nou wè m bèl. Se li fè m, ki se li menm ki voye w? Ya, se li menm ki voye m bèl konsa. Si w bezwen makiyaj konsa nan Temouko, pa bliye tcheke m. Tcheke m ya pou m ba nou moun nan. E cheve an, si w bezwen youn konsa, yon bèl ti perik lace frontal ki se locks an menm tan, pa bliye tcheke Samy. Mezanmi, Samy pran show a nan men m. E bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jodi a, show a, Samy pran l nan men m, m kite l ba li. Bon, l resi fini, li ban m pase. Pa gen pwoblèm. Men mwen Samy, salye tout moun. Men gen yon moun m panse ki ta sipoze trè espesyal pou li. Li pa salye l. Ou pran l nan men m. Men pa bliye ou di m ou fini. M di w m prete l. Bon, pa gen pwoblèm. M potko fini, m gen moun m ap salye toujou. Gen lòt de moun ki espesyal m poko, m poko, m poko. Non, ou mèt pran l. Ya. Non. Moun ki espesyal a mwen menm m ap salye. De moun ki trè espesyal pou mwen. Premye an, li pa lòt ke Mesye Lilfait Nelson. Ya, li trè espesyal. Dezyèm moun nan li pa lòt ke DJ X-Trop. DJ X-Trop, se vrèman espesyal, bon. Nan, men gra. Apre sa lòt la se Mesye Complexe. Complexe, CJN, wè la, Samy tou pase, li tou fè piblisite a pou nou mesye, ebyen degaje nou, ebyen ann fè travay la mache. Zanmi, èske w kontan show a jodi a avèk Samy? Pa bliye, show a ap kontinye fèt, e jodi a ou rankontre Lifèt Nelson epi Samy, Samy ki se mezanmi tèt chaje. Ebyen Samy, pa gen pwoblèm, epi n ap di moun yo cho lakay yon lòt bagay, epi baww! Pa gen reta pou nou ankò. Boukannen m, boukannen m, boukannen beat la. Toufonnen m, toufonnen m, toufonnen beat sa. Ou tou konnen, ou tou konnen, ou tou konnen hit sa. Ou still konnen, ou still konnen, ou still konnen m son star. N ap boule beat la. Kraze lit la, tou fè hit la, nan figi yo la.